Pou yon ekip moun ki nan ekip prezidan Martelly. Kiyès ki trèt la? Jovenel Moïse, se ta yon trèt. Wè, mesye ap monte la nan avyon. Sa se prezidan, sa se ansyen kandida la prezidans lan. Sa se ansyen kandida la prezidans lan, jiska prezan. Voilà, wè, èske nou, li bay minòt. Ok, sa se ansyen kandida la prezidans lan, mesye Jean Charles Moïse. Jean Charles Moïse. Avèk chemiz wouj li, ok, e l ap monte. Men, le fait est, viza li cancel. Yo cancel viza mesye a. Se pa la fin du monde. Ebyen, ok. E sa lidè a pral di w. Lidè a pral di w ke se pa la fin du monde. Se pa la fin du monde. Yo pa t remèt li. Se pa la fin du monde. Yo pa t remèt li. Hein? Se kòman? Se pa la fin du monde, yo pa t remèt li. Bon, yo abitye remèt yo deja. Bon, abitye remèt yo deja. Antouka, n ap pouswiv. Wi. Gon, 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 gon. Fò n chache konnen gon bagay ki pase. Sa k pase? Gon bagay ki pase, se ke yo gen lè t ap swiv Moïse Jean Charles san ke l pa konnen. E kounye a, enfòmasyon, bon, se Moïse Jean Charles sèlman, bon, ki pou ta di, men tou, nou menm tou, bò kote pa nou, nou pral chache konnen sa k ta pase, hein, sa k te rive. Hein, e, ok, antouka. E enfòmasyon an se sa, e Moïse Jean Charles li genyen viza li ki li menm cancel, viza l ki cancel e Ozetazini. Antouka, li t ale nan peyi Nijerya, la kote li te jwenn yon envitasyon. E m kwè se soti li t ap soti Nijerya, pase Qatar, epi pou li rantre nan peyi an, la kote ensidan li menm li pase. Antouka, n ap tann de pli zan pli enfòmasyon, n ap chache enfòmasyon pou ou, ou menm k ap swiv emisyon Maten Deba. Dènyè enfòmasyon ki gen la, c'est confirmé, le visa du président, du candidat à la présidence, Moïse Jean Charles, et proche de Jovenel Moïse, Ebyen, yo cancel viza misye. Kòman w lage l la? E pwòch Jovenel Moïse. Se bon zanmi Jovenel Moïse. E mwen ki lage l. Kòman w. Moïse Jean Charles se pwòch kanmarad Jovenel Moïse. Anvan Jovenel Moïse te prezidan? Jous tout lè l nan, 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 nan. Men mesye a te nan opozisyon. Tout lè l nan opozisyon an, yo toujou gen bèl ti pale yo. Bèl ti pale yo, bèl ti rankont lè pou yo rankontre. Ok? Yo rankontre lè pou yo rankontre, yo pale lè pou yo pale. Dayè, dayè, ok, selon enfòmasyon yo, Jovenel Moïse t ap prepare l pou l pase pouvwa bay mesye Moïse Jean Charles. Sa w di m la Esaïe? Jovenel Moïse t ap prepare l pou l pase pouvwa bay mesye Moïse Jean Charles. Se te sèl moun nan moman an li te fè konfyans. Se te sèl moun Prezidan Jovenel Moïse te kwè ladan l. Jovenel Moïse te kwè nan Moïse Jean Charles anpil. Ou mèt te wè tout sa w tande mesye Moïse Jean Charles te konn ap repete nan radyo, se te bouda Nini. Se te ekip pa l Jovenel Moïse te ye. Mèsi anpil Nixon Natif. E si m manti, mande Henri Guerrier! Si m manti. E moun afè pa li, li t ap bay pouvwa a. Rolando m pa tande m la, ok. Si m manti, e wè, m pa tande m la jiska prezan, ok. Si m manti, mande Henri Guerrier, mande Ismaël Valestin, si mesye Moïse Jean Charles se pa pwòch Jovenel Moïse avant sa mort. E si prezidan Jovenel Moïse pa t ap prepare eleksyon pou bay ti pas kout la olye de Michel Martelly a mesye Moïse Jean Charles. Wè, wè. Alò, nan moman, Moïse prèske rive la. Moïse sur le point e pou l ta touche sòl ayisyen an la. Ann ale non. E nou prale la avèk Louko. Wè, Louko. Ta, ta. Kòman? Alo? Wi. Sou enfòmasyon sa a, si l ta kòrèk ou pa. Men sepandan, avèk 3 sous ke nou pale, e yonn ladan yo se yon pwòch du sénateur Moïse Jean Charles, efektivman, e gon ti pwoblèm, gon ti pwoblèm, gon ti bagay ki pase de Qatar a Etazini, epi de Etazini a Ayiti. Pou le moman, alò, nou pa pral rantre nan sa ke yo ba nou, anfèt, nan sa ke yo bay kòm enfòmasyon an. Enfòmasyon sa ke yo bay la, yo ta di, mwen di yo ta di, e ke yo genlè ta menote l, e ke Etazini genlè ta depòte l, de bagay konsa. Men sepandan, la kesyon, si yo ta depòte Moïse Jean Charles, e m pa wè kòman ou ka depòte yon nèg, yon nèg ki gon viza. Ou la? Si yo ta menote l, m pa wè yo ta menote yon moun ki nan avyon, e si l pa fè yon bagay nan peyi kote l soti a. Wi, E si l ta fè yon bagay nan peyi kote l soti a, poukisa peyi a pa tou kenbe l tou? Alò, enfòmasyon se ke yo ta cancel viza a. Viza a ta anile e nan moman n ap pale a. Men gon pwoblèm. Gon pwoblèm, m pa konn kisa l ye, oke? E sa pou n di, e ke gon pwoblèm. Gon pwoblèm, mentnan se lè senatè Moïse Jean Charles rive ann Ayiti n ap konn egzakteman sa bagay la ye. Men gon pwoblèm. Gon pwoblèm ki pase, donk, avèk senatè Moïse Jean Charles, pandan ke l ap soti Qatar pou l antre ann Ayiti, pou l pase pa Lèzetazini Damerik. Oke? Alò, li se yon vòl la, kite m ba nou vòl la rapidman. Petèt ke moun k ap tande Maten Deba la, yo kapab, yo menm, fè yo verifye pou yo èpòt la. Ok, vòl la se, ok, vòl la se, ok, vòl la se American Airlines 819, e li pati de gate, sa yo rele gate la nan baryè D26, e syèj Jean Charles la se 15 A. 15, yeah. Ok, donk vòl American Airlines 819 a destinasyon d'Haïti an, donk moun kapab verifye l, donk yo menm ki sanse si yo gen kontak avèk moun èpòt la. Men gon pwoblèm. Gon pwoblèm, nou poko ka di kisa l ye, men gon bagay ki pa klè, ok, nan soti Nijerya a pou rantre Qatar, de Qatar Etazini, donk la gon pwoblèm, men nou pa konnen kisa l ye. Alò Louko, Louko, Wi. Alò enfòmasyon ta fè kwè ke te genyen yon radar, kòmsi yo t ap swiv li san ke l pa konnen. Yo t ap swiv pakou li san ke li menm li pa konnen, men jan w di an, ta sanble gen yon bagay ki pase de Nijerya a Qatar e Qatar a Ozetazini Damerik. E se, Egzakteman. Men, nan dosye Qatar la tou, donk, nan dosye Nijerya a, e nou menm nan Maten Deba, nou pwomèt ke nou va chèche plis enfòmasyon, paske gon enfòmasyon ki vin jwenn nou maten an, ok, nan vwayaj Senatè Moïse Jean Charles, donk, a Nijerya. Li ka gen petèt gen lòt bagay ke l pa konnen si gen de moun ki t ap swiv li. Ok? Men son, fòk mwen di ke, madam, mesye, ekoute, m kwè ke Senatè Moïse Jean Charles fò l konn sa tou. On lidè de sa tranp, e jodi a ki kanpe anfas Lèzetazini nan tout diskou l, nan tout demach li, ok, travèse tout zòn sa a, m pa kwè ke l t ap panse ke yo pa t ap gen loup sou li, ke yo pa t ap gen pwojektè sou li, ok. Mentnan, fò n konnen ki sa bagay la ye, men gon pwoblèm, madam, mesye, gon pwoblèm. Alò, e gen moun k ap di ke yo arete l, yo minote l, bagay konsa. Bon, nou p ap kouri di ke yo arete l, yo minote l, men gon pwoblèm, senatè Moïse Jean Charles gon pwoblèm, ok. Se lè l vin ann Ayiti, n ap konnen egzakteman sa pwoblèm nan ye. Ok, de Qatar, li t ap soti Nijerya, li fè Nijerya Qatar, Qatar Etazini, lè l rive Etazini gon pwoblèm. Gon bagay ki pase Etazini, nou poko konn kisa l ye, e èske yo entèdi l antre Etazini, men se pa maten an non sa rive, se depi yè swa yo kenbe l wi. Se depi yè swa yo kenbe l, se depi yè swa Etazini kenbe l, e li pa t gen aksè pou l te soti, ok, li pa t gen aksè pou l te soti, donk depi yè swa yo te kenbe l. M pa di prizon non, yo pa t mete l nan prizon non, men yo te kenbe l, ok. Sa di ke depi yè swa, Etazini ki te, lè l rive soti Qatar, Etazini an, yo kenbe l, yo pa t kite l libre de mouvman l, li pa t ka deplase. E maten an, donk yo mete l nan avyon avèk tikè nan men, ok, pou Ayiti. Yo ta di ke yo menote l, men nou pa kapab konfime sa pandan n ap pale la. Men, lenfòmasyon se ke gon bagay ki pase avèk senatè Moïse Jean Charles, lè l soti Nijerya, li pase Qatar, de Qatar Etazini, gon bagay ki rive Etazini. Donk lè l vini, li menm l ap bay esplikasyon sou kisa bagay la ye, men nou menm de kote pa nou, n ap chèche enfòmasyon, se si ke avan emisyon fini, n ap kapab vini avèk plis detay, donk sou pwoblèm nan, sou sa k pase a, donk antre Moïse Jean Charles avèk Lèzetazini Damerik. Ok? Yeah. Antouka, n ap swiv, n ap swiv enfòmasyon an. N ap swiv. Anfòm, kenbe la. Konviksyon pou chanjman. Anfòm. Konviksyon pou chanjman, anfòm. Randevou a se 31 janvye. 31 janvye, gaz kole, plas Sen Pyè, se sèl randevou ki genyen, ok. Paske la se. Bonjou! Oh, oh, sa k pase la, Sambo? Voye l ale, voye misye ale. Premye bagay w ap fè se bese volim radyo la epi w fè apèl la. Ou konprann? Bese volim radyo a, ou fè apèl la. 46, alo? Bonjou! Sa k pase la? Èske, èske li nan bon kab sa, bon? Li nan bon kab? 46, bonjou! Alo, bonjou. Kote w branche nou? Alo? Kote w branche n, frè? Nou branche w Petyonvil, Romanes. Ann pale Petyonvil. Mwen salye w. Nou salye w tou. Alò, mwen byen kontan pou ekonomis lan ke m t ap tande maten an, ki te fè eklèsisman sou kesyon de polisye ki te akonpanye l yo. Epi mwen apèn tande kote ke Moïse Jean Charles, ameriken, sanblere ke ta depòte l. Donk, mwen reyalize sa kapab vin rann Moïse Jean Charles pi fò nan pwochèn eleksyon yo e pou n kapab di yon nèg ki kapab vin nan nivo tankou Jean Bertrand Aristide. Dakò. Men mèsi anpil. Dakò. 32 74 98 35. Nou n ap bay yon lòt? Ann bay yon lòt nimewo. 32 77. Si w pa ka pase nan lòt nimewo, fè 32 77 77 56. 32 77 77 56. Alo? Wi, kote w branche nou? Alo? Kote w branche n frè? Alo? Alo? Kote w branche nou? 7. Ki kote? 7 45. 47. 47 ann pale. Monchè e sak pase Moïse Jean Charles la e sou li m vle opine. E an mwen ann opine non ou ka opine sou li wi bon men gade ou genlè ou pa konn sa dosye a ye vrèman. Wi malgre m poko konn kisa l ye mwen m ta renmen konnen kisa l ye men sa map di. Banm on ti volim banm on ti volim met telefòn nan lwen w. An reyalite si ameriken ta fè Moïse Jean Charles yon bagay konsa Moïse Jean Charles tou devni nèg kap pi popilè wi pou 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 sou pwochèn eleksyon yo la. Bon, na va swiv. Bon sa m di w la, pase, pase, pase tout moun konnen trè byen, Moïse Jean Charles ansanm avèk Etazini pa t janm, janm, janm gen yon akò, vrèman. Sa vle di si Etazini arive depòte Jean Moïse Jean Charles mèt la, e popilè yo di Moïse Jean Charles ap vin popilè. Sa pa, sa pa gen okenn enpak ke li ka fè pou sou misye pou pwochèn eleksyon yo non. Mèsi anpil. Dakò. Vwala. 46 alo? Wi, mwen salye Romanès. Kote w branche nou? Wi, m salye tout popilasyon ayisyèn nan k ap tande emisyon sa Romanès. Ay Plèn di Nò. Ou pwouve ke ou se pi gwo jounalis ou ye nan nan peyi an. E sa fè m di Romanès sa nou pa ka kite bay mikwo a sèlman non Romanès. Degaje, degaje Romanès. Se moun Jakmèl ka ka fè yon jan ak ou yon lòt kote. Yo tou pèp yo fèt. Men nou ap kite sa pa nan fò yo defann pèp la nan palman kanmenm, m pa konnen ki jan yo prale. Felisitasyon. Mwen pa sa m ap di jodi a de sa m wè k ap pase nan politik peyi Dayiti. Depi nèg k ap fè politik nan peyi Dayiti, se yon bann matonmann kòmsi ki ta vle mete pèp la nan konfizyon, fè pèp la pa konprann anyen nan anyen. Pandansetan, peyi pèp la nan ensekirite, grangou, chomaj. Epi ap di yo pa pral nan eleksyon, epi di al nan eleksyon. Epi ap di pa gen kanaval, epi ap di gen kanaval. Sa di ke gen anpil ki ta prepare pou yo fè kanaval. Si si ka si yo ka fè kanaval, fò ka gen eleksyon pou fèt tou. Paske nou pi bezwen eleksyon pase kanaval. Paske peyi a pa ka pran 10, 6 an, 8 an ankò pou n pa gen eleksyon nan peyi a Romanes. Mwen m vle eleksyon, m anvi eleksyon. Kèk jèn nan akò m k ap siyen la avèk yon seri nèg la m tande nan sosyete sivil la, yo lage de kandida laprezidans. Tout moun te deja konnen sosyete sivil la te deja gen kandida nan pòch yo deja, pa gen pase pa dwa. Men sa k fè m di Pè Emmanuel, ou te chita avèk senatè yo, chita avèk senatè yo epi pou n chache yon plan epi 7 fevriye 2022 pou lanmò prezidan tranzisyon Ariel Henry toujou premye minis epi akò nan men yo t ap siyen ansanm ak avèk sosyete sivil la tout bagay pou akò sa a tonbe. Paske nou pap ka dakò ankò Romanes pou bagay nou fè 2 zan ankò pou pa gen eleksyon k fèt nan peyi. Ebyen peyi sa se yon peyi bèl mesye. On moun konsa ap gade nèg kap di a ensekirite pa ka gen eleksyon men nou prèt pou nou fè kanaval hein nou prèt pou nou fè kanaval antouka lapolis fè travay la bay sekirite nan peyi a epi pou konsèy elektoral la moute sou pye pou la kou federal la mete sou pye epi pou nou anonse eleksyon 2022 a. M salye tout moun senatè jovenel se sa bon Romanes. Mèsi bokou. N ap kontinye pou moun sa mo. 46 alo? 46 bonjour. Mal tout pasaje. Yo pase pa anba avè li e yo se premye pasaje yo fè monte avyon an, yo pase nan pasrèl pa rapò a kote moun abitye pase a se pa la l pase, li pase tou anba nèt, 2 ajan kòstòm akonpaye li, li chita lan syèj 15 A a destinasyon de Pòtoprens. American Airlines ki pral vole dan kèlke minit, disi petèt yon 5 a 10 minit, le pòt avyon an fèmen, menm ajan an, menm moun ki rele m ki ban m enfòmasyon an ap fè m pati. Nou pa ko konnen egzakteman ki sa l ye, men mwen ka di ke pa egzanp konsila Dayiti te prezan, men yo pa asepte l pale avèk pèsonn. Paske konsila a te vle fè yon entèvansyon pou l konnen egzakteman, piske se yon sitwayen ayisyen l ye, e se yon ansyen senatè l ye. Donk se fò posib ke petèt li ka gen yon paspò diplomatik, m pa konnen ki tip de paspò ke l genyen, paske m pa wè paspò a. Men konsila a te la, prezan pou l te entèveni an ka ke sitwayen an ta bezwen èd. Yo pa kite konsila a rankontre avèk misye, yo pa pran kontak avèk pèsonn. 2 ajan kòstòm yo rete lan avyon an jiskaske kounye la pasaje kòmanse monte e pòt avyon an ta pral fèmen, yo desann. E m ka konfime ke Moïse Jean Charles chita nan chèz 15 A a destinasyon de Port-au-Prince. Avyon an k ap pati nan kèlke minit. Donk, m panse ke genyen yon repòtè de Radyo Mega k ap ayewopò, e mayi gate, pou petèt pou al pran lan men bouch Moïse Jean Charles pèsonèlman, rezon ki fè ke se Custom k akonpaye li e ke li pa pase menm kote avèk tout moun, e pou ki rezon tip de konpòteman sa Custom vizavi de yon ansyen senatè ou de yon moun ki abitye vin Ozetazini. Ann gade Jacques, ki sa k ka fè, paske lè n ap pale de depòtasyon, ki sa k ka fè Ozetazini yo depòte w? Gen plizyè rezon ki ka fè yo depòte w Ozetazini. Yon pakèt pakèt rezon. Ou ka gen yon chaj kont ou ke, pa egzanp, ou gen dwa ap vwayaje avèk, bon, ou ka fè yon bagay, yon enfraksyon, epi y ap tann ou vini kounye la ke pou yo di w ke w se yon persona non grata, m pa konnen. Nou poko konnen twòp detay. Paske tankou m di w ke se yon ajan American Airlines ki rele mwen, ki di mwen ke yo fèt vini avèk ansyen senatè Moïse Jean Charles e li pa pase lan kontwa, yo pase pa anba avè li, epi yo monte eskalye a. M ap pale di eskalye ki mete w egzakteman lan pòt avyon an, se pa anba yo pase avè li, e li akonpaye de 2 ajan custom. Akonpaye de 2 ajan custom e de imigrasyon, e gon yon enfraksyon, gon bagay ki pa kòrèk. Custom, an prensip, se ta petèt oubyen l ap vwayaje avèk yon sòm dajan ki sou li, ki ase volimine konsa, m pa konnen, ki yon sòm ki depase sa ke lalwa mande w la, paske lalwa di w ke ou ka vwayaje avèk 9999 dola, ou pa ka vwayaje avèk 10000 dola. Si w vwayaje avèk 10000 dola, ou komèt, ou komèt yon, ou fè yon fot. Donk, yo pini w pou sa. Èske se lajan l gen nan men li? Piske li pa t Ozetazini, se de pasaj ke l te ye. Wi, se o Nijerya Moïse te ye. Wi, donk yo pran li lan imigrasyon, se custom k akonpaye li. Lè w di custom nan, pale pou pèp la konprann nou, pou moun k ap tande Ayiti, sa yo dwe konprann. Custom nan se sa w ta di ajan dwanye ke l ta ye. Se ajan dwanye ke l ta ye. Donk, gen yon bagay ki gen rapò avèk ladwàn, gen yon bagay ki gen rapò avèk imigrasyon tou, piske ajan custom nan an menm tan tou, li travay an kolaborasyon avèk imigrasyon e li travay avèk an kolaborasyon avèk ice, ki se egzakteman ajan ki gen otorite pou pran w, ki pou depòte w lan. E ajan sa a li menm tou, li depann de yon jijman ke yo pran kont ou. Epi lè sa li vini avèk jijman an nan men l, epi li akonpaye w nan avyon an jiskaske pòt avyon an fèmen. Men lè yo akonpaye w pou ke jiskaske pòt avyon an fèmen, yo ret kanpe la avè w, se ke yo vle asire yo ke ou p ap deplase e ajan an p ap kite pòt avyon an jiskaske avyon an pran sa w ta rele pis de pou l vole a, se lè sa ajan an ap deplase. E fò l asire l ke l wè avyon an vole avan l ale. E si avyon an ap tounen, yo oblije rele l pou fè l konnen. Jacques, èske Moïse Jean Charles se maten an l antre sou teritwa Lèzetazini? Piske gen rimè k di se depi yè ke arete misye. Èske n okouran de sa? Enfòmasyon an, m gen enpresyon se nou an Ayiti ki pral gen plis enfòmasyon lè ke yon repòtè Radyo Mega ale ayewopò pou al rankontre senatè a, pou petèt poze senatè a ki chaj yo gen kont li e pou ki rezon ke se custom ki akonpaye l nan avyon. Donk ou di m la, pou m kite w ale Jacques, sa m bezwen verifye avèk ou, ou di Moïse li chita anndan avyon an nan chèz 15 A, men èske w okouran de vòl la? Paske gen yon vòl m wè y ap voye ban mwen la tou, se yon vòl AA 819. Se yon minit, retounen rele mwen paske men ayewopò ap rele m kounye la. Rele m ankò. Vwala, Jacques Cassaol, zanmi oditè, avèk li m t ap gade sa, piske si ayewopò ap rele Jacques, fò omwen nou plizoumwen gade kisa ki pase. Èske n ap kontinye apoz la? Vrèman, m p ap gentan pran pèp la, yo di m. La, e nou gen plis detay kounye la, piske avyon an vole, e tankou m di ou ke ajan yo rete jiskaske avyon an vole. Avyon an vole egzakteman a 10 è 30, se 9, se vòl 919 a destinasyon de Marigaté ki sòti Miami International Airport, e daprè dènyè enfòmasyon ke m genyen, yo cancel viza misye, e misye te sou yon bagay yo rele radar. Lè yo di w ke w sou radar, sela ve di ke w sou yon siveyans ke w pa konnen. Ou sou yon siveyans, e se sa yo rele l radar. Ou sou yon siveyans ke yo pa anonse w ke y ap siveye w, Y ap siveye misye, yo gen lontan yo t ap siveye misye. E se si ke yo wè pakou misye avan l vin pran avyon la a pou l antre ann Ayiti. E pakou misye a se yon pakou ki doute. E gen plizyè pawòl k ap pale, men tankou m di, piske m poko pale avèk yon ajan, m poko pale avèk yon moun nan fòs de lòd ki gen otorite pou di rezon ki fè ke yo depòte misye e ke misye pa pati non, yo depòte misye, se sa ke ajan yo di e American Airlines ke misye an òd de depòtasyon e ke yo cancel viza misye tou, entre autres. By the way, misye pa gen viza ankò pou l antre Ozetazini. Donk, ban m gade si m ka rezime, Jacques. Se ke Jean Charles Moïse ki te de pasaj oubyen ki te pase plizyè kote pou l t ale o Nijerya. Donk, ajan e dwanye ameriken yo pran l la, yo depòte l, yo mete l nan yon avyon American Airlines. Vò e chèz la se 15 A, vòl la se 919, a destinasyon de Ayiti, e li sou kontwòl, se sa? Egzakteman, e yo revoke tou, daprè ke sa ajan ki t ap tann enfòmasyon an di m, yo revoke viza misye pou Lèzetazini. E lè yo di w rada, sa vle di ke se yon moun ke yo swiv tout deplasman l nèt, se yon moun ki te sou kontwòl, ke petèt li pa t konnen kote l sòti yo. Li ka di w Nijerya, men li ka petèt sot lòt kote tou, daprè sa yo fè m konprann. Li sot lòt kote tou, andeyò de kote ke li te di ke l prale yo, men li sanble de la etan l al vizite yon kote ke yo t ap swiv li, se sa k fè yo rele l radar. Se apati de la ke yo pran òd de sispann viza misye e de depòte misye. Trè byen. Antouka, m espere ke, èske w panse sa ka fè l gen de pwoblèm pou eleksyon l ann Ayiti kòm kandida? Non, kandida, eleksyon an pap fèt Ozetazini. Non, non, m ap, non, non, m ap pale w de relasyon an. Relasyon an, se pa paske eleksyon ap fèt Etazini, men ann di tèt nou pa rapò avèk sa yo ka repwoche l. Bon, Ozetazini, an prensip, lè ke petèt ou gen yon tip de dosye parèy, yo pap janm twò apiye w, men an menm tan tou, yo pa gen okenn dwa, ou ka di legal, pou yo ta di misye ke l pa ka kandida, oswa ke si l pase, eksetera, men sa k ap rive l. Piske, pa bliye ke ansyen senatè Gracia Delva te depòte e ke l te vin kandida, e apre sa, lè l vin pase kòm senatè, mwen rankontre l mwen menm pèsonèlman apre sa Washington. Mwen te jwenn avè l Washington apre ke yo te depòte l lè l sot nan vwayaj an Frans, yo te sot jwe an Frans, epi lè l rive Atlanta, yo depòte l, yo voye l ann Ayiti. Li vin depite, li vin senatè, padon, li vin dabò depite, answit senatè, e m te rankontre li paske yo te ba l sa n ta rele yon viza, yon viza, e bon, petèt yon viza de koutwazi ke yo te bay misye, men li te gen yon konpòteman ki pa t kòrèk Ozetazini, epi yo pa renouvle viza a, donk ki fè l pa janm ka retounen reyèlman Ozetazini. Donk, ou di m si avyon an derape la a 10 è 30 lan la, de Miami Ayiti se anviwon 45 minit la, nan anviwon midi. Sa w di Jak? Si l kite, si l kite a 10 è 30, l ap rive ann Ayiti ozanviwon de midi mwen ka midi. Midi mwen ka midi. Antouka, mèsi anpil Jak, n ap kenbe kontak. Ale la. Vwala, Jacques Casayol, zanmi oditè, avèk li m t ap gade la de, èske m kapab di, depòtasyon e Jean Charles Moïse ki li menm te, bon, selon tout enfòmasyon yo, e nan voice, nan videyo li pale tou, se o Nigeria li te ye. Èske li te fè lòt pakou? Nou pa konnen. Men la nouvèl se ke li rive Ozetazini, se ajan imigrasyon ki pran l. E yo rele sa depòtasyon nan yon vòl chèz 15 A 919, l ap rive ann Ayiti la dizè 44 sa mo. Dayè nan anviwon midi mwen ka, tankou Jak sot di l, l ap rive ann Ayiti. Donk kounye a se chèche enfòmasyon konnen kisa bagay la ye tout bon vre. Radyo Mega, nou se gwo bout tonton radyo a. Depi w tande se evenman. Nou konnen gen pawòl k ap pawòl anpil k ap fèt sou kesyon ona. M pa konn si w gen update sou li, men kanmenm gen gwo bagay k ap pale sou direksyon jeneral ona. Ok, antouka, Louko Désir, kisa w gen pou nou? Ok, jisteman, donk, e sa jis la, donk, nou, nou tounen, ou konnen ke maten deba se analize ke nou analize. Kòrèk. Ok, sou kesyon ona a, e, e, bon, te gen anpil presyon, ok, pou Kensley te kapab rete, ok? Kòrèk, kòrèk. Te gen anpil presyon pou l te kapab rete. Men malerezman, e, e, gen lòt moun ki foure bouch nan koze a. Ok? Y ap pale de Rony Celestin. Gen lòt moun ki voye bout nan dosye a. Donk, sa k vin rive o final, se ke yo, an fèt, les proches du docteur Ariel Henry ap bay James yon ti tan, le tan pou l fè yon ti bagay, ou konprann? Kòrèk, kòrèk. Yo p ap chanje l kounye a, men y ap chanje l kanmenm sou pe, donk, paske gen anpil deba sou kesyon ONA, gen anpil je ki ouvri sou ONA, donk m pa kwè ke James ap kapab kenbe. Men, tout moun te rekonèt ke fòk yo ba l yon ti tan, yon ti tan toujou, petèt yon 2 mwa, yon 3 mwa avan ke yo chanje l. Men ekip Ariel Henry a konnen ke mesye sa a ki rele Djemle Marc Jean Baptiste la, misye mete ONA nan yon lòt nivo. Wi, la pral gen pwoblèm, paske m p ap ba w manti. M pa konn kijan yo pral jere anplwaye ONA yo. Kòrèk, kòrèk. Anplwaye ONA yo sèlman deja ka bloke tout sistèm nan nan men yo. A wi, a wi. Paske James vini, li bay tout moun sèvis e tout moun kontan. Donk, jan James li menm li trete yo kòm direktè jeneral. Sa kanmenm il fo le rekonèt. Petèt ke se sa tou ki ka fè ke yo poko kapab pote boure sou James konsa tou. Ok? A wi, wi. Men, les employés de l'ONA, yo trè satisfè, donk, de relasyon ke yo genyen, de fason ke James jeneral li trete yo. Ok? Kòrèk, kòrèk. Donk, sa se premye bagay la. Mesye, tande, enben, lenfòmasyon n ap retounen sou li ankò, e se konfime, e se konfime, donk, le sénateur, l'ancien sénateur Moïse Jean Charles a été déporté vers Haïti. Oh! A été déporté. Sa l fè, mezanmi? Sa l fè, Louko? Non, depi yo cancel viza w, y ap depòte w. Ok. Non, men se sa, depi yo cancel viza w, yo depòte w. Wi, depi yo cancel viza w, se Il a été accompagné par des agents, ok, de, m pa konnen si se FBI oubyen si se federal oubyen TCS. Non, les agents de l'immigration. TSA, ok. Epi yo mete l nan avyon. E avyon ap ateri toutalè, donk la, Pòtoprens e Ayiti. Mentnan, la kesyon, est-ce qu'il sera donc remis à la justice haïtienne? Se sa pou n al gade. Èske? Ok. Est-ce qu'il sera remis à la justice haïtienne? Se sa nou pral gade. Èske Etazini pral fè swivi sou kesyon, anfèt, sou depòtasyon sa a? Antouka, se sa pou n gade, se sa pou n swiv. Alò, sa, se sa ki enfòmasyon pou n swiv dans les prochaines heures dans la presse, madame, mesye. Ok? Men lenfòmasyon, se konfime, Moïse Jean Charles a été déporté donc vers Haïti par les Américains. Paske a ce qu'il paraît, gen lè gon bagay ki pa klè nan vwayaj Nigeria, te gon pwojektè sou li. Moïse Jean Charles gen lè fon wout mafya. Ok? A wi, li gen lè fon wout mafya. Ou konnen gen anpil mafya Nigeria? A wi, wi. Li gen lè fon wout mafya. A, ou sonje w te di sa la, ou sonje w te di sa la, e Louko? Men Qatar tou, Qatar tou. Li gen lè fon wout mafya, gen lè gon moun l al pale, gen lè gon kay l al pile. Ok, bagay la pa fè blan, pa fè ameriken plezi menm ditou. Jamè! Alò, sa ka rive, menm jan avèk prezidan Jovenel Moïse. Egzakteman, vwala. Menm jan prezidan Jovenel Moïse, ki te gen randevou avèk lè Ris an Turki. Egzakteman, vwala. Mentnan gen lè gon bagay konsa ki rive, m poko konn kisa l ye, men gon pawòl k ap pale anba, anba, anba la a, e m panse ke n ap gentan konn pawòl la avan emisyon fini, ok? Men se konfime, Moïse, senatè Moïse Jean Charles a été déporté, donk, pa lè Ameriken. Donk li nan avyon aktyèlman nan American Airlines pou l antre an Ayiti paske gon bagay gon bagay de Qatar a Etazini donk yo pap kite l touche sòl ameriken ok donk il n'est que d'attendre an nou ret tann pou n wè kisa fen jounen an ap bay. Yeah. Antouka, se yon enfòmasyon n ap swiv isi a nan emisyon Maten Deba. Voilà.